E pa dat ou di m w ap rakonte m yon istwa de yon fanm ou te renmen. Sa k pase? Frè pa m, m vrèman tris. Kòman tris la menm? Waw, m vrèman resi rakonte w istwa sa. M konnen w se yon nèg ki gen gete monchè. Ah, lè konsa w chavire manzè deja. M pap ba w manti, m vrèman tris. Paske nou gen byen lontan m renmen avèk mennaj mwen. Nou gen anpil tan ansanm. Men m pa t janm konn si n te renmen Jake. Men konn, waw, m vrèman boulvèse. Enben pase m li menn. Osinon, kite cheve w grandi tou. Bon, m jis bezwen yon konsèy nan men w. Wè. Konsèy m bezwen nan men w pou di m ki pwodui ke ou te met nan cheve w. Ah, m pap ba w manti, cheve m gen anpil pwodui ladan l wi. Cheve m gen anpil pwodui ladan l. Pataje afè w monchè. M konn met pat tomat. Ah monchè. M konn met bè. Ah monchè lòbèy monchè. Non monchè e pa pou m fè l bon. W ap jwe lòbèy nèt la monchè. Imajine w si w te nan plas mwen. Ou gen yon fanm nou renmen lontan. Ok, ok. Men leve, leve. Ok, m nan plas ou kounya. Men, m nan plas ou. Wi, m nan plas ou kounya. Ou mèt di sa w vle. M nan plas ou. Ok. Ou nan plas mwen kounya. Wi, kounya m nan plas ou. M ap konprann tout bagay. Ok. Mwen gen madanm mwen. Nou ansanm trè lontan. Men li pa t janm di m si li renmen Jade. Jodi an li rive anfas mwen, li di m si m pa ka gen Jade, nou p ap ka ansanm. On zoklo toujou. On zoklo. Ah monchè dega monchè. Monchè konsèy m te ka ba ou, si w pa ka pase m li kòm gen yon pakèt lòt nèg ki gen pil cheve, pase youn ladan l, pase w ap pèdi l kanmenm. Non, m pa ta vle pèdi madanm mwen deja. Ou pa ka djed. Ou pa wè kote cheve w rive, gade, gade, ou gentan chòv. Kòman w pral fè djed? Ou pa ka djed monchè. Antouka, m pa ta vle matant mwen konn bagay sa non. Non, non monchè, menm ke m ka di l san m pa konnen, men non monchè, li p ap konnen. Dega. Li p ap konnen. M pa vle matant mwen konn sa non. Non monchè lòbèy, ou konnen. E m pa trankil non menn. Ah non monchè. Ok, m fè w konfyans. Oh. Monchè m pral kreye tout mwayen. M pral kreye tout mwayen. Li mèt yon grèf m pral achte. Kòm m tande bagay yo legalize papa, yo ka tou panse w ladan wi. Bagay Jovenel fè a. Ou tande bagay yo? Antouka frè m, m gen yon sèl solisyon. Se chèche fòm yon perik pou m met nan tèt mwen. M ap sòti epi lè m antre lè m a perik m ap di m gentan djed. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. N ap tcheke pa matant mwen. Matant mwen prè monchè. Non, si matant mwen pa wè pa l la. Depi li pa wè l, n ap sere l nan bwa, nou pa konnen. E lòt timoun yo? Yo pa ka pran l tou? Men e si fanm nan dekouvri se yon perik ki nan tèt mwen? Lè sa a w ap gentan fini avè l, ou fin fè tout sa w ap fè monchè. M konnen w pa bezwen fanm nan nèt nèt. M renmen madanm mwen wi deja. Ah! M pa wè sa m ka di w nan ka sa non papa. Oh Dega, m vrèman dezole. Ebyen, mwen m pa renmen pa m nan. N ap boukante. N ap boukante. Ah monchè, Dega monchè. Bon m pa rekonèt pa w la. Bon m wè m di w sa. Bon depi m moutre w foto l monchè. Non. W ap pran l nan foto. Si toutfwa ou wè foto a, jan moun nan ye nan foto a, li pa janm menm jan lè l anfas ou. Sa pa anyen monchè. Bon e sa k ap mennen kounya? Non, m pa renmen moun nan foto. On semèn black, on semèn grimèl. Dega, ou wè bagay yo piti men. M vrèman renmen fanm nan. M pa ta vle pèdi fanm nan ditou. Ah monchè, e modpas fanm nan ou gentan pran mwen. Lè pou ap koute nèg afè w papa, ou pèdi wi. Ah frè, jis m fè w konfyans m di w sa, m pa vle matant konnen. Ah monchè, mwen m gentan pa ka pran l e kolonn mwen ye, kouzen m ye, m pa ka pran l. Men, m pap ba w manti, depi nèg jere m, m pap kite yo pran fanm nan. Afè e bagay, ki bagay fanm sa menm? Timoun ou ye menn. Ah monchè, m renmen madanm mwen, m renmen l anpil, sèlman e pwoblèm jet la. Dega! Nou genlè pa janm al nan dlo depi m maten. M pa t la kounye a m parèt, nou pa al dèyè ti gout dlo pou m pou m fè anyen nan kay la. Matant men, misye pa ale. M te di w ann ale. Ou pi gran Dega, ou pi gran. Ou pi gran. M te di w ann ale. Depi m maten, pa gen yon ti kras dlo nan kay la vre? M te di w ann ale, m te di w ann ale. Si pa gen dlo nan kay la, konsa n ap dòmi. N ap dòmi sèl nan met anba lang nou pou nou ka dòmi aswè a. Anyen m p ap fè ba nou jodi a. Mwen m te di w ann ale. Matant mwen, m te di l ann al nan dlo a. M te di l ann al nan dlo a. Ok, anyen m p ap di nou. Konsa n ap dòmi. Ou wè sa m te di w lan? Ou chita nan pawòl fanm, fanm, fanm. M ap di matant mwen sa. Ah monchè Dega monchè. Li pa vle wè. Ase kòb sa pou lanès. Mwen vin jwenn byen. E gason nèg ki frekan menn. Kote w ye la, si m pa rele l la anvan ke m sòti. Nèg la ka tout bra pwonmennen kay zanmi. Nèg sèlman gen zanmi sa. Kolòn mwen sa. Fò m rele l anvan wi. Konsa baz. Monchè bagay sa pa ka ret konsa. Non. E bagay fanm sa k fè nou bliye tout bagay wi. M deja di w sa, se fon ap sone frè. M deja grangou. Oh, apa e Dave k ap rele m. Wè, anfòm wi. Ah baz m ka rive sou w la wi menn paske m pral pre kado m ap pot pou ou kon jodi a e fèt ou. Anivèsè m, m te bliye bagay sa papa. Wi, m lakay mwen, m lakay mwen wi menn. Ou sou mwen kounya? Depi kèk jou n pa kwaze baz. Jodi a fò n fè fas kare kolòn. E vre? A pa vin sou an gran jan menn. Ou konnen kolòn, pa vin sou patnè pa m. Ebyen dakò baz, dakò kolòn. E m bay a m ap fèmen la baz. Lakay la m pa sòti. Pi gwo pati non baz. Paske m konnen e pye poudre ou ye menn. Ou pa chita lakay patnè m. Ebyen baz, m pral sou ou la wi menn. Ok, ok. Kote w wè Dave di m li sou mwen konsa? E pa nèg ki lè mwen m ap fete baz. Misye toujou jere m yon ti bagay wi. Premye fwa m sezi konsa. Genlè w pa konn jou anivèsè w? Ah monchè, e pa sa k nan lespri m monchè. Depi lè w te di m w ap pale bagay fanm nan mwen, e a fanm nan m gentan ap panse kijan m pral fè kòb sou ou wi papa. Fanm nan renmen nèg a cheve. Ou renmen, mesye, ou kwè menn. M deja fè kòb monchè. Èske jodi a se anivèsè w vre? Bon depi Dave di m. Jodi a konbyen? Jodi a konbyen? M resi sezi franchman. Bagay serye menn. Premye fwa m sezi konsa. Oh, sa k fè w sezi a la? Jodi a anivèsè w? Wi. Epi se yon moun ki rele w l fè w sonje? Ah monchè, e pa sa k nan lespri m. Bon, e ou menm? Ou chita nan yon pawòl fanm, pawòl fanm, ou panse sa t ap kenbe m? Non, non, pawòl fanm, fanm mwen se fanm mwen, paske ou pa ka di m anivèsè. Li te fanm ou? Non monchè. Fanm nan renmen moun a cheve monchè, ou deja pèdi fanm nan menn. M pral fè kòb sou ou. Non, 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 mwen avè w n poko fini. Jodi a anivèsè w, ou pa ka di se moun ki pou ap di w anivèsè w. Sa konn rive, sa konn rive monchè. Sa e pa premye fwa sa ap rive menn. Pa di men madanm mwen t gentan pran tèt ou la akoz Non monchè, m pa ka pran l e yon sèl lanye e kouzen m ou ye men. Non men. M ap jere l, m ap jere l, m ap fè yon ti kòb avè l kanmenm. Si m konnen m pa di w sa non. Bon m pa di matant mwen sa monchè. W ap di l kanmenm. Ou gentan fè m santi w ap di l sa e ou gentan, si m moutre w foto fanm nan ou kwè w p ap renmen l? Ah, m pa bezwen wè foto l papa, paske m pa bezwen l pou tèt mwen. M pa bezwen wè foto l. Ann koupe tèt ou, ban mwen pa w lan, epi m ap ba w pa m nan. E l bagay lontan koupe tèt boule kay sa yo pa egziste ankò non. Big boss mwen, dega. Oh! Patnè m, ah men sa m te di w. M di w e sèl nèg sa, sa e kolòn mwen. Sa k pase, sa k pase? Anfòm, anfòm, anfòm. Anfòm. Sa k pase, maestro? Sa e pou mwen, monchè. Sa w konnen baz kolòn mwen, m pa ka pa jwe w men. Mesye! Lè nèg gen patnè. Fò nou baz, fò nou. Sa k pase menm mesye? Ti mesye, ah. Antoulèka, m pa prete non papa. Ou pa prete? Non, m pa prete non. Ebyen, m kontan. Ah, ou pa t bezwen rete, monchè. Epi tou, bòs, ou konnen modèl yo chanje kounya. Leve, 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 leve. Ah, yes, man. Ok. Ok, ok. M kontan anpil. Ok, ok. Respè wi, man. Respè. Sa e patnè m. Pito m te gen zanmi tou, man. Wi, sa e patnè m, man. Ah, monchè. Pito m te gen zanmi. Wi. Ou pa menm sonje anivèsè w kounya. Ban mwen kado. Ah monchè, sa misye gen la? Ah monchè, mwen t pou premye dekate. Ah monchè, sa misye gen la? Ebyen ou pa kouzen m vre. Ah, pa gen kouzen nan sa papa. Si se yon bagay pou n manje kounya. M pap dekachte l papa. Non. Kite afè m la, m pap dekachte l papa. W ap oblije ban m dekachte l wi. Non papa. Non papa. Non, fò w ban mwen. Non papa. E mwen t pou premye dekachte. Non, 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 non. Non. E pou ou li ye men. M pa dakò. Lè fèt ou gen moun ki konn konnen. Sa k gen la? Non papa. Poukisa n ap fè diskisyon la? Kisa k gen la? On zanmi mwen gen k vin wè m la matant ki pot kado pou mwen jodi a e fèt mwen. Kounya misye cho pou l dekachte l. Wi. Zanmi w ki pot. Ban m wè kado a. Ban m wè. Oh matant. Bon mwen menm m poko debouche kado. Oh, li gen yon bèl kado wi. Wi. E zanmi m ki pote l. Oh. Zanmi. Yon bèl kado. Gade kado yon zanmi pot pou yon zanmi. Men kado la. Tande cheri, men kado. Men pou al chanje mi. Ou mèt pran l. M pa vle. Ou mèt pran l. Non, jan w t ap goumen pou li, m pa vle. Ou mèt pran l. M pa vle. Ok. M pa vle. Menm ke w pa pran l ankè, m ap ba w yon bò. Non, m pa vle youn menm. Ou mèt pran l monchè. M pa gen milèt pou m chanje. Wè, e ou, m t ap ba w dekachte l wi. Non, m pa vle. Ou mèt pran kado a. Non, m pa vle ankò. Non monchè, m ba ou l. Oh la la! Men sa m ap fè. N ap separe l, m ap ba w yon bò, m ap pran yon bò. Non, petèt si l te yon nwa, m te ka pran bòbòt vre, men bagay blanch sa ou mèt rete avèk afè w. Ou pa vle vre menn? Non. Piga w al vann mwen non menn. M pa vle. Bagay sa. Pa al pale pawòl la non menn. Pa pale. A monchè. Bagay sa fò m lage l nan kòlèt trankil kanmenm. M pa gen pwoblèm avè l kòm se patnè m li fè m kou sa jodi a. M kontan. Men gon bagay ki di w bay kou bliye pote m ak sonje. Ou mèt ret avè l frè m. Ou pa vle l vre? Non. Ebyen ok. Ebyen ann al chèche dlo a tande menn. Ann al chèche dlo a pou matant mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Oh sitwayen! Sa k ap fèt konpay? Ah! Move rèv. Anhan, vye rèv. Wi, vye rèv. Kòman w ye la menm, pè a? Enben, ou konnen. E sa wi. Kote w sot la menm? Ah, m sot nan sèvis. Ah, ok, m wè bib ou vre. Wi. Monchè, jodi a, mwen e Dave, nou pa zanmi ankò. Sa k pase? Dave fè m yon travay, pè a, nou pa zanmi. Jodi a e fèt mwen, byen ke m pa t sonje, li k raple m. Li pot kado pou mwen, sa w konn misye pote pou mwen? On pye bòt. Se pa menm de pye non m ta jwenn li m voye andeyò bay papa m, on sèl pye bòt la l voye mwen. Waw, anpi jan m bezwen bòbòt. A, ebyen lendi si Dye vle m ap koupe l m pote on bòbòt pou ou. Men se on bòbòt blan l ye wi, paske se on pye bòt blan. A non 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 non, li pa bon mwen, on bòbòt nwa m bezwen. A, ebyen. Antouka pè a wè mwen e Madev, F ini, N ini, fini. Mwen avè l, nou fini. Woo, jan nou t ap viv byen an. Nou fini. Non, non, non. An nou chèche yon jan nou jere sa pito. Non, non. Misye fè m move kou. Pito l, pito l, pito l te, nou fini. Non, e, pote bòt la ba w pa anyen, paske bòt la w ap itilize l. On sèl pye wi. W ap fè l fè de bòt. Non. Antouka si w renmen l, kòm ou di w pa renmen bòbòt blanch, men mwen m ap pote l pou ou, w ap pran l an kè. N ap met nwa si nwa ladan l, n ap fè l nwa. Ah, ebyen ok. Wi. Ebyen, m pa kenbe w non. Anben, dakò papa. Salye kòmè la la pou mwen. Dakò, dakò. Dakò, m pa wè trankil non. Non, trankil sòti, trankil sòti. Ok, ok. Ok frè m. Ebyen, n a pale. Dakò sitwayen m nan. Dakò. Ok.